Salut tout moun, kòman nou ye mes amours, nou anfòm, m espere nou tout anfòm bò kote pam, avèk Jezi mwen anfòm. Jodi an m vin avèk yon lòt videyo, map montre nou kòman map fè yon ti manje jodi an la, yon manje ki vrèman bon pou sante, yon manje kap edew rete djanm, yon manje tout ayisyen ta dwe manje l, majorite ayisyen konnen l. Ki manje l ye jodi an la? Manje jodi a se pitimi, sòs pwa kongo vèt, sòs poul peyi. Se manje sa mwen pral fè. Ok mes amours. E sa se vyann mwen. E mwen pa montre nou pwosesis yo, paske mwen gen videyo sa sou chanèl la. Mwen gen videyo vyann poul la, vyann poul peyi a, mwen gen videyo sòs pwa kongo a, mwen pa montre nou pwosesis yo. Si yon moun ou ta renmen konnen kòman mwen menm Silfita mwen kwit poul peyi, pase sou chanèl la, w ap wè l. Ou mèt ale anba nèt, w ap jwenn videyo sa. Ou ta renmen konnen kòman m fè sòs pwa kongo m tou? Ebyen, ale non. Al gade l. Mwen menm m fè sòs pwa kongo m san joumou. Pase pou ta pase anba l pou wè. Pase gade videyo sa pou wè kòman m fè l. San joumou. Sòs pwa kongo trè senp e trè gou tou. E sa se poul mwen. Kounye a la mwen te asizone li. E pi mwen mete epis ladan, tout bagay nèt. Kounye a li deja sou dife la. Nou wè l. Mwen menm lè m ap kwit poul mwen, se dlo poul la li kwit poul la. Mwen pa ajoute okenn dlo. Mwen pa mete anpil dife anba l, jis pou l rann tout dlo yo nèt. M pa mete anpil dife. Epi se avèk dlo poul la, li menm ki kwit li, menm jan yo di grès kochon an, li kwit kochon an. Mwen menm, dlo vyann mwen, se li k kwit vyann mwen. M pa ajoute dlo ladan l. Ok, mes amours. Sa se pwa kongo m la. Nou wè k ap bouyi, bouyi la. Li prèske bon. Pwa kongo m sou dife l ap bouyi. Epi, sa se yon ti lwil mwen mete nan chodyè. Epi mwen mete yon ti pye pwawo, mwen mete lay ladan l. Se konsa mwen kwit ni pitimi ni diri blan. Mwen toujou mete ti pye pwawo, mwen fri yo avèk ti lay. Si m gen lay, si m pa gen tou, m pa mete. Men depi m gen, mwen mete. Epi mwen mete dlo. Ok bebe m yo. Apre sa, sa se pitimi an. Pitimi m pa gen wòch. Pitimi m sèlman l gen ti pay ladan l. Men lè m ap lave l, mwen gon fason m lave l, tout pay yo pase anlè, tout pay yo ale. Mwen pran sa ki bon an. Epi mwen lave pitimi m mete l nan dlo. M ap pase kiyè nan pitimi mwen. Tanzantan m pase kiyè pou l pa kole, paske l pa diri. Fòk ou brase l. Si se diri, se sèl souke ou souke l, li tou bon. Men sa se pitimi, ou dwe brase l pou l pa brile. Ok, mes amours. Epi sa se pwa kongo a toujou k ap byen konsonmen la. Mwen ajoute ti bè ladan l paske m potko mete bè. Mwen pa montre nou pwosesis pwa kongo a paske li sou chanèl la. Se sa k fè m pa montre nou l. Epi tanzantan m pase ti kiyè nan pitimi mwen. Epi lè pitimi m bon, m pral toufe lè l prèske fin seche dlo a. Pitimi sa mwen kite l toufe pou inèdtan. Paske m te vle pou l byen kwit. Malgre l byen bouyi, mwen kite l byen kwit pou l lache. M kite l toufe pou inèdtan. Epi sa se vyann mwen la. Dlo a deja cheche ladan, ti gout dlo k rete. Epi m ap pase kiyè ladan l jis pou l kapab swe. Ya. M ap swe vyann mwen la. M ap netwaye rebò yo. M ap swe vyann mwen, m ap bay vyann mwen bon ti koulè. Vyann sa, se zòrèy si k fè l. Se la zòrèy si mwen lave l. Epi m mete bon ji zòrèy si ladan l, paske se pou l dilye. M pa mete sitwon ladan l. Mwen fè l avèk zòrèy si, bon vinèg, bon epis. Se konsa mwen fè vyann nan. Pitimi an prèske bon pou m al toufe l la. Ok, m pa t montre nou pwosesis toufe a, men tout moun konn kòman yo toufe manje. Men mwen sa m te byen toufe l epi m kite l pou inèdtan, jis pou l byen lache, pou l byen kwit. E sa se li menm. Li potko bon, m ap pase kiyè, pase kiyè jis pou l pa kole, mes amours. Mezanmi, m gon timoun k ap fè bouch mwen pale la. Li dekonsantre m, m santi m pa ka pale nan videyo an. Kounye a la, m ap brase li, epi m al toufe l. Ok, se konsa. Dlo mwen met ladan l lan, m pa mete dlo frèt. Ya, m pa met dlo frèt. Nou te ka wè mwen montre nou yon soup k ap bouyi nan ti kaswòl. Se li menm mwen mete ladan l. M pa mete dlo frèt nan vyann mwen. Jis pou manje m pa frèt. Wi, timoun, manje sa tèlman gou. Manje a bon. Wi, sa se li menm la. Nou wè kòman l wòz. Hey! M te met ti tomat bouyi nan vyann nan tou, ba l koulè. Se konsa, mes amours, manje sa, si w manje l, w ap santi manje w manje. Fè sa bay mari nou, medam. Fè sa bay madanm nou, mesye yo. Nou p ap regrèt bon ti manje sa a. Bon, w ap deja. Se bon la, m ap kite l fon ti bouyi toujou. Epi jis pou mwen kapab al mete l atè. Mes amours, aprè se la m ap mete fen avèk videyo a. Mwen swete nou kontinye gade rès la. Epi nou kite yon kòmantè pou mwen. Nou wè sa m retire la? Mwen retire pla sa pou tout moun ki vin gade videyo a. Mwen retire l pou nou, mwen va separe li. Tout moun ap jwenn ladan. M kwè n ap kwaze yon pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Like, kòmante, pataje. E si w potko abòne tou, abòne avè m, ou p ap regrèt. Babay tout moun, a la pwochèn.